Ou konprann sa m di w lan? So tout sa a se yon derespektan ke l ye. Paske nou menm nou tèlman kòmsi kite mizè fè foto nou, yo ka wè nou klè. Nou pa fè foto mizè. Misye di konsa tèlman. Se gwo metafò k ap fèt la. Repete pawòl la ankò frè m. Nou kite mizè fè foto nou, se sa k fè yo ka achte nou souvan, nou pa fè foto mizè, nou kite se mizè k fè foto nou. Se tankou se yon nèg k ap bwè kleren, depi l pa bwè kleren ekri nan figi l, sa ke kleren fè foto l, se pa li fè foto kleren, li pa bwè kleren pou l pa sou pa wè ke li pa bwè kleren, ou wè sa m di w lan, but li kite, li bwè kleren nan yon nivo depase, kleren fè foto l, se menm jan, mizè fè foto nou paske nou kwè se sa k di yo ba nou. Yeah, definitely. Automatically ou kite something like go above you, se li k fè foto w, ou pa gen kontwòl li, se li k gen kontwòl ou, ou konprann sa m di w, ou pa gen kontwòl ou bagay, se li k fè foto w. So, se nan sans sa fè m wè l pa gen, li pa, paske jodi a m p ap ban nou manti, mwen nan travay, mwen pa sonje si jodi an se yon jou fèt. Pou m pa bay manti, se paske m konnen, m t ap swiv yon enfòmasyon ki te gen ki te sipoze fèt about de podcast jodi an, ki fè m ka di ke m konnen gon bagay k ap al fèt jounen jodi a 18, but pa gen kenn vibe ki fè m santi l. Ou wè sa m di w non? Pandan se tan ou ta sipoze nan peyi w, w ap fete, w ap enjoy. M ta sipoze nan peyi m ap enjoy. Li menm lè m pa t nan peyi a, but m ta sipoze konnen gen bous Ayisyen k ap fete nan peyi a nan moman an. Paske li pa yon fyète mwen m pral moute sou entènèt la malgre m gen foto avèk drapo Ayiti m pral poste l nan moman pou m vin fyè pou dat sa. Non. Paske al poste l, se pase lòt yo ki nan peyi a nan tenten. Ou konprann sa m di w la? Paske yo anvi fete tou, yo pa kapab. So, si m te wè yo te nan yon peyi nòmal, yo t ap fete nòmal, kounye a m t ap boost yo, m t ap al fyè pou m di ok, m toujou fyè pou m di m se yon Ayisyen, but m t ap ankò pli fyè pou m te di ok, cool, Ayisyen m ap fete, ban m di ok m se Ayisyen tou, èske w wè sa m ap di w la, ban m boost yo, èske w wè sa m ap di w la. Se pa le moman m pral kouri fè yon foto, al nan fotograf, kouri poste yon foto, di m se yon Ayisyen, non. Se nan sans sa m wè l pa nesesè. But, lòt volè ke m gen pou m reponn kesyon an, pou m fini paske se pa sèl mwen ki gen sou liy nan, se ke li nesesè pou nou respekte jou sa, which is se sa nou fè jodi a, pou nou fè deba sou jou an olye de fete. Egzakteman. Sa k fèt jodi a, se sa k sipoze fèt. Se deba sou jou an, paske nou gen de zansèt ki te fight anpil pou jou sa a. So, jounen jodi a, memwa yo sipoze repoze an pè. Nan lespri ke nou menm n ap travay sou non yo pa rapò a sa yo ke te fè, sa yo fè, epi pou n ba yo respè a. Yeah, travay la pa fini ke nou still la. Sa n ap fè a la jounen jodi a se yon revolisyon k ap fèt. Li pa parèt revolisyon, men li se yon revolisyon. Revolisyon fèt tout jan. Li ka fizik, li ka fizik, li ka sou foto, li ka sou imaj, li could be anything, li ka audiovisual, li could be anything. So you guys decide to do it audiovisual today, so which is good. So, yon moun ki vle poste l an foto tou, poste l an foto, sa pral depann de kijan ou poste l, sa, that's you. But m plis wè li fè plis sans audiovisual sa k fèt jodi an la. Li te ka yon video moun poste tou, but jan n ap fè l la, kòmsi fè deba sou li, kòmsi ba tout moun degaje santiman yo pa rapò a sa k ap pase nan peyi a, paske nou tout se Ayisyen, mesye.